Timoun, telefòn nan dichaj. Epi li vin cho tou, se yon vye telefòn, li vin cho. Qu'est-ce que vous pensez de ce petit bébé là, timoun? Yon bèl ti bebe konsa, sa nou panse timoun? Sa nou panse de ti bebe sa? Di m. Kot Sony? Sa w panse de ti bebe sa Katelaya? Kata, sa w panse de ti bebe sa? Ay! Nou konn fanm nan gen gou. M di nou m pran sèl nèg lèd nan vi m, nou pa vle kwè m. La nan Montréal lan cheri. Ay kaka la. M pa konn si l gen mèt nan ti bwat e sou Facebook mwen m jwenn li. M pa kot Sony pa Sony poko monte. M pa konn si li gen mèt timoun. A kwidan. Wouy! Gade yon janbon fime! Wouy bobo! Sa nou panse timoun? M ap ba nou paj Facebook li, talè nan anvayi l pou mwen. Bèl chokola. Kot Sony? Kot Sony? Sony genlè ret anba yon lòt vye paj la, yon lòt vye e telechaje m ap telechaje la, m al mete l sou YouTube li menm mwen l poko fin telechaje. Oh, bay sa rete la. Telechaje non bagay pou m ka ale. Kot Sony? Sa w di Sony? Ti bagay pou manje a fouchèt de pwent. E pa fouchèt nan regilye non cheri. Lage l nan men w, li m m. M pral ekri l pou ou pou kèt sa w di an cheri. Ou konnen m pa egoyis. Ebyen se jan, e jan de ti bagay sa yo m genyen. M pa vle, m pa vle pou nou vòlè ti tèt paj lan. M pral ekri l. Ou wè l ekri m, li mande m zanmi, m mande l se ki. Men je pense que je connais. A koz de Steven mwen panse m konnen l paske m te nan gym avè l. M pral ekri li. Wè, li mande m zanmi, m pa reponn li non. Pa e ti zanmi sa yo, yo. Li mande m zanmi timoun, m pa reponn li non paske mwen pè. Ti bagay sa yo se ka mete m nan pwoblèm a ti chouchoun mwen. Paske nan tan sa la, ti chouchoun mwen ka fè dezòd, ti chouchoun mwen pa panse. Ti chouchoun mwen pa panse menm. Si m koute ti chouchoun mwen, m ap gen pwoblèm timoun. M ap gen pwoblèm anpil, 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 anpil. Si m koute ti chouchoun mwen, m ap gen pwoblèm. M ap gen pwoblèm anpil, anpil, anpil si m kouche ti. M gen pe la. Gade yon biblo. Ay, timoun, si m ta montre nou Messenger m, adje o. Ou konnen defwa, ou konnen defwa, Midou, Sony wè l deja. Ou konnen defwa, mwen, egzanp, m nan kont a Steven, Steven ap fè stil, m gad Steven konsa m ri. M gad Steven konsa m di wi, ou ka fè stil paske ou avèk yon fanm ki pa bouzen. Ebyen, e pwoblèm nan sa, m te toujou di m pa nan nèg e, m pa nan nèg Kanada. Epi m ap gade, m pa konn se paske m toujou ap di m pa nan nèg Kanada timoun. M toujou ap di mwen menm m pa nan nèg Kanada, m pa bezwen nèg Kanada, m pa dis, m pa dat. Mezanmi pandan, hey, mesye yo anvayi m timoun. E poutan konn sa k enève m nan, se timoun 26 an, 28 an, 24 an, 22 an. Adje! Bon, m deja jwenn yon ti 22 an, m met ajenou, m di, o Jezi, m di Bondye, padone m, padone m pou tout peche m fè, sa m pa ka fè l vre. 22 an! Fè, ah! Monchè o, 22 an di timoun, 22 an di, li ka pitit mwen. Li ka pitit mwen timoun, 22 an m mande padon, m p ap ba nou manti, wè 22 an m mande padon. Ti pitit lan, ti pitit lan gon koulè kayimit, li gon dan, li gon bouch. M gad ti pitit lan, m di, tu as quel âge? Li di, j'en ai 22. Epi l fyè pou l di w, j'en ai 22. M di, hein, 22 ans. Li di, oui, toi, combien toi? M di, d'après toi? Li di, en tout cas, d'après moi, peut-être, je sais pas là, t'es bien, t'es vraiment en forme, t'es vraiment proportionnée, t'es le style de femme que j'aime. M di, t'es le style de femme que j'aime. Waouh, j'adore, tu souris, j'aime ça. Ben, peut-être un 25? M di, tu sais que je peux être ta mère? Quoi? Tu peux être ma mère? M di, oui. Impossible. M di, je te jure, je peux être ta mère. M di, tu me donnes combien? Li di, ben, 25 la, pas plus. M di, non. Malheureusement, j'ai 39. Li di, ben là, ma mère a 41 ans, impossible. Tu devrais aller chez nous. Impossible. Non, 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 ma mère doit, là, là. Epi l tonbe kwa, li di, tu dois être amie avec ma mère, hein. Parce que pour que ma mère prend toi comme exemple. T'as quoi? M di, je vais avoir 40 en août, en septembre. Li di, hein? Impossible. Impossible. Chè o. Li pran gou. Moun nan m pa zanmi l sou Facebook non, li add mwen. Li add mwen sou Facebook, m pa reponn li, m al mande l se ki. Men au fond, je le connais paske nou t al nan gym, lè m gade m wè antrenè m nan, li byen avèk tou lè de antrenè m yo. Nou t al nan gym ansanm, m raple m lè m t al nan gym lane pase anwo, an 2019, lè m te gen Stevens pou antrenè mwen, m sonje te gen yon bèl ti gason vrèman, m te toujou ap fè blag avè l. M gen presyon se M gen presyon se misye. Ah, ti jèn yo ap rive sou nou afòs. Mwen, yo rive sou mwen, m p ap ba nou manti. Yo rive sou mwen. Oh, m pa nan ti granmoun mwen menm. Bon, mwen depi wè nan moman la, kote m pral kite a Steven la, m pa nan ti bagay, ti, non. M pa ladann. M pa ladann. Men, m ap mande Bondye fòs ak kouraj timoun pou m wè si m te ka pran yon nèg Kanada. M ta renmen si m ta gen yon pwochèn relasyon, se Kanada pou l ta ye. W ap pran de 15, y ap fout ou nan prizon. Y ap fout ou nan prizon tou. De 15, de 15 lan di timoun. Non, de 15 lan di. Non, mwen menm lè m ap gen 50 an, m ap yon bèl ti granmoun 50 an. Men la, an out lan la, m pa nan fè pitit ankò. An out lan la, nou pral fè tete an. Wi, wi, nou pral refè tete an la. M gentan pa, maten an la, se konfime a doktè Patrick. Nou fè yon bon ti tan n ap pale. An out lan la, nou pral refè tete an. Mwen menm tou, mwen menm tou cheri. M pa dwe ti bagay 22 ans. Oh, kòman fè m pa kite a Steven nan? Steven pa etènèl cheri. Li pa etènèl. Wi mwen menm k ap dejwe pou manman yo. 18 a 26 a. Oh m te di Steven sa wi. M te di Steven, lòt mwa, lòt ane ou pral gen 30 an, w ap gentan twò granmoun, w ap twò rèk. Steven gade m an zye. Wè, wè l ta fout m yon souflèt. ane, lòt ane, m pap janm bliye sa. M te di l sa, epi l gade m, li gade m yon jan kòmsi se yon moun ki ta fout ou yon souflèt si l te kapab. Pou pa t janm redi sa ankò. J'en ai 5. Timoun, m tèlman pè peny sou eta tèt mwen. Tèt mwen deplorab. Kòm m pa gen yon mwa depi m fè ti kouri sa yo. Fòm defèt yo, yo kòmanse grate m. Non, timoun m pap ba nou manti, j'ai tellement hâte à mes 40 ans. Oh my God. M pap ba nou manti timoun. Avan 40 ans, lane pase lè konsa m te di, oh Jezi, fò m fè yon dènye pitit, mari m pa gen pitit. Kounya, 40 ans pa lwen rive chéri, no bébé. No bébé pou mes 40 ans chéri. Je veux Pou 40 ans m nan la, se jumelle mwen yo m bezwen byen monte la, ou konprann, m gentan maten m fè yon bèl ti tan ap pale a doktè Patrick, m di doktè Patrick m vin gwosi, tete yo gwosi, n ap retire sak lan, ban m 2 ti zoranj, ban m 2 ti zoranj pou yo lam, lam pou yo ye. M pa vle yo la non, pou bon, pou doktè Patrick mete 2 ti zoranj lam pou mwen, epi ti bounda m byen pwenti, epi tout manman pitit, edike pitit nou, paske gen granmoun kannay nan lari, bon kounya nou pral rele m granmoun kannay. Se kounya nou pral rele m granmoun kannay, nou poko wè anyen, epi m pa nan afiche nèg ankò, m pa vle fè jalouzi. Ou konn pwoblèm mwen ye la, kounya m afiche nèg, kounya sa k vin pase kounya, tout moun konnen w gen nèg. Bon, apati de 40 an la, m pa gen nèg. Tou di yon moun sa, pa pale m de nèg, pa mande m kote entèl, kote se lòt bò. 40 an, m pa gen nèg, m pa gen nèg, epi papa pitit vini kapòt, zanmi vini kapòt, vwazen an vini bwa, yon moun kenbe mari nou. Pou modèl tete m pral fè an la, en en. Timoun mwen vle ti tete m jan m te ye lè m te jèn nan timoun, jan m te ye konsa m vle tete m. M vle kò m jan lè m potko fè timoun nan timoun. M vle ti tete m mezi yon ti ponyen benbe. M vle, Miguel, bat m pa bloke w tande. Bon, ou kòmanse ridikil anba ti tèt live mwen an la. M pa renmen moun ridikil anba live mwen non. Ok, bat m pa bloke w. Paske ou wè afè lon twòp radotè la. Ou wè m poko bloke w. Bat m pa bloke w. Paske ou radote twòp anba ti tèt live mwen an la. Kanpe. M pa sou kanpe timoun. Ey, nou bezwen wè. Sa nou bezwen wè. Nou pa abitye avè m. Nou fè m fè twòp makak. Wè, wè, pwent tete m parèt. Ou wè rad sa monte nan kòlèt mwen konsa. Men ni, ti tete, wè tete yo lage la. Men ni. Men ni. Sa vle di ke nou pral retire ti tete sa. Vant mwen byen plat. Vant mwen tèlman, vant mwen di. Ok? Mwen ranje gwo kilòt mwen an. Nou konnen m gen gwo kilòt. M pa sèvi a tanga. E lè nèg mwen la sèlman m met tanga. M ranje rad lan pou nou. Tete yo dwat e gòch kounya paske m gwosi. Epi m te ansent lane pase, timoun nan pèdi. Ok timoun. Wè, on granmoun 40 an, byen anfòm. La kounya, tete yo desann, nou pral monte yo la. Fò m gen timoun tete timoun 16 an m bezwen. M bezwen tete timoun 16 an. On timoun 14 an k poko kreve. Lè w wè m nan lari, m pale nou medam, kenbe pitit nou. Nou menm fanm ki te fè pitit bonè yo, nou te gen 13 an, nou gentan fè pitit. Sa e pwoblèm pa nou, m pa t voye nou al gwòs bonè cheri. Kenbe timoun 20 an nou yo papa. Mete chenn nan kou yo. E lè m fin fè ti tete m la, m pa responsab. On moun ou te gentan al kreve a 13 an, ou poko menm gen 40 an, pitit ou gentan gen 22 an, sa se ou menm, ay nan bounda w. Mwen m gen 40 an, pitit mwen gen 14 an, m te tann lè m pou m te fè pitit. Ou menm, a 40 an, pitit ou gentan gen 22 an, sa se nan bounda w. M pa t voye w al fè pitit bonè non mwen menm. On kaka. M te voye w al fè pitit bonè? Ou pa t ka met kapòt? Ou pa t ka met kapòt? Wa ou pa t ka met kapòt? M te voye w al fè pitit bonè? M pral montre nou. Bon wè. M pral mache konyen tout medam k ap di m granmoun yo. Tout medam k ap di m granmoun yo, m pral mache konyen tout pitit nou nèt. M pral mache konyen tout pitit nou nèt. Nou tout ki te konn ap di m granmoun yo, m ap mache plimen pitit epi m ap dejwe yo pou nou. M ap dejwe yo. M ap fout byen souse yo. Byen jwe a boul grenn yo. Byen karese yo. M ap remonte yo, m ap retire, m ap redui yo, m ap remonte yo. M dwe bay ti bagay piti nèt m pral fè. Ki pwodui m sèvi? W ap gentan konnen. Tann li tann. Byento. Byento m ap di w li fanm kouraj. Byento m ap vin ak ki pwodui m sèvi an. Non, te, vi ke m te ansent, epi m vin gwosi kounya. Ki sa? Timoun tann mwen, manman m, tann mwen. Tann mwen gen. Ah, pwoblèm pou Daneska. Daneska, m ap plimen l pou ou. Daneska, depi l vini, ou wè tou ba l foto m. Ou di l konsa ke ou wè granmoun sa, pa al la non pitit. Daneska! Daneska! Di ti pitit lan konsa, ou wè granmoun sa, pa al la tande. Cheri pa al la tande mon amour. Ou konn sa k pi dwòl lan, lè nou pral di l pa al la, li pral poze tèt li kesyon, oh, poukisa on moun byen anfòm konsa? Ou konn sa k pi dwòl lan, li pral konpare ou menm avè m, l ap di, oh, t'es sûre maman? T'es sûre elle a 40 ans? Mais oui, je te dis qu'elle a 40 ans. Mais non maman, elle ressemble pas à 40 ans pantoute. Mais là, elle ressemble plus à 16 ans. Epi kounya menm li va di, sa manman m ap di konsa? Pa se moun 40 ans, hein, Chantal? Sa fè pitit 24 ans, mwen pral gen 28 ans. Mwen twouve mwen fè pitit twò ta. Mwen fè pitit a, oh, oh, mwen fè pitit a 24 ans. Oh, ou pa bon menm ou menm. Men a menm laj ou m fè pitit avè w, m fè pitit a 24 ans. Daneska, voye ti foto l ban mwen pou, oh, fò m kòmanse angrese timoun nan wi. Rodò e li k pral ban m pi bon zonyon m potko, m pa janm jwenn. Voye ti foto l pou mwen bay, pou m kòmanse achte, angrese li. Pou m kòmanse peye dèt mwen. Kiyès ki Emile Jean? Tann mwen. Ou konnen manman m te rele m, tann mwen. M pral wè kiyès ki Emile Jean. Pase m pa kwè gwo jodi dimanch lan la, moun ap trip la. Gade kote m kouche la, manman m gentan fè manje l voye pou mwen, manje m nan wout. Kounya pou yon moun sot kote w sòti, bon m pa wè non salopri sa, tag li, al reponn li. Kòm se ou k wè l. Sou ki paj Facebook mwen? Gen de paj Facebook m pa ka wè. Sou paj Facebook pa m nan, m a wè l aprè. Oubyen lè l reyekri ankò, Mimi bloke Emile Jean. Men gwo Emile Jean se ras mwen wi. Bon m bloke w menm. Pase ou pa wè manman w la. Lamar, ou pa wè manman w la. Ou pa wè manman w la Lamar. Se bagay lè w wè manman w. Ou pa wè m sanble a manman w. Mwen mwen di nou sa deja. Se bagay lè w wè manman w pou w vin pale. Wowo gen yon anreta. Sou ki paj Facebook? Gen de paj Facebook monte m pa ka wè sa k ap pase an. Non cheri, mwen m pale nou. M pral fè nou kriye. Ou wè apati de septanm la m gen 40 an, m pa responsab pitit nou. M pa t voye, m pa t responsab nou, m pa t voye, m te voye nou al nan gason bonè. Ou pa ka gen 40 an ou gentan gen pitit 22 zan. M pa t voye w al nan gason bonè mwen menm, e lekòl ou te ye. Se lekòl yo te mete w. Kòman w fè w gentan gen pitit tout laj sa? Kòman w fè gen menm gen menm laj avè w? Kòman w fè pitit pa m gen 14 an, pa w lan menm gentan gen 22 zan? Ou twò soumoun. Kote m konnen w mal rele w nan live mwen an? Soumoun. Ou konprann? Sa m wè avèk iPhone nan, lè w bezwen bagay li pa ba w. Ou konprann sa m vle di w lan? O li di m bèl, enben prepare lajan w cheri, li pral vòlè, li pral vòlè kat gichè w pou mwen. Mwen gen, mwen menm mwen, mwen fè pitit a 29 an, mwen fè, ou fè l twò ta. Bon mwen menm tout tan m ap di m fè pitit twò ta. M toujou ap di m fè pitit twò ta, m regrèt m fè pitit ta konsa. M twò jèn pou 40 an, m pa sanble sa. Ah, pitit, mwen menm m pap ba w manti. Si Steven rete, l rete. Li pa rete tou, se bounda l k ap pi piti. Sa p ap fè m ni cho ni frèt. Ou konn poukisa? M tèlman gen ti jèn k ap kouri dèyè m la, m tèlman gen bon gigit, bon gigit yo wòwòt, bon gigit wòwòt nan kò m la, epi ti gigit sa yo pitit mwen, lè w pran wa 24 an, wa bon pa w, wa dous pa w. Pase yo gen pou yo, yo gen a pwouve. Yo gen a pwouve. Yo gen a pwouve ti gigit wòwòt sa yo la, ti gigit 24 an sa yo, pitit mwen, wa dous pa w. Wa dous pa w. Kounye a kouman w gen Modeline? Ti gigit wòwòt sa yo pitit mwen, epi yo rezistan ooh! Epi konsa k rele, epi y ap fout ou tap, oh! Ou menm ou konnen son timoun k ap plumen w, w ap fè rezèv? Ou konnen son timoun k ap plumen w, w ap fè rezèv, epi lòt la l fout ou on tap. Kiyès ki papa w? Oh, kounya ou pa vle reponn paske ou konnen ou konnen son timoun k ap plumen w. Ou pa vle reponn. Epi li fout ou tap w. Who's your daddy? Oh, it's you, papi. It's you. Oh, papi. Oh, yeah. Oh, yeah. Epi ap sakaje granmoun nan. Epi ou di, papa. Epi 3 pwent ou gentan voye paske timoun nan gen enèji pou sa. Li byen manje. Li pa gen bil nan koko l, li kay manman. Li pa gen bil nan koko l, li kay manman l cheri, li byen manje, li pa gen anyen l ap panse, jis al nan lekòl li, al nan kolèj li. Mwen m ap peze kou yo pou nou. Tout moun, wè! M pral limen yon lanp la cheri doudou. Yon lanp ki rele pedyòl. Lè jou m gen 40 an m ap limen ti chodyè 3 pye sa. È kraze m. M ap fè l fè jan m te fè lanp mwen te limen an 2010. M ap fè l fè 1 an ap moulen. Tout fanm ki t ap rele m granmoun yo, m ap mache konyen pitit nou nèt. Tout fanm ki te rele m granmoun kanna yo, m ap konyen tout pitit gason nou yo. Kòm nou gen chans m pa nan madivin. Men m t ap kreke tifi nou yo wi men m pa nan madivin. Men tonnè kraze m ti mesye yo, depi yo gen 18 an m ap plumen yo. Nou pa ka rele polis pou mwen, yo gen 18 an. Men wè sa k gen 24 an m ap ba yo 3 plumen. 3 plumen up. M ap byen plumen yo epi m ap dejwe yo pou nou. M ap fè nou respekte moun. Anvan anyen nou wè yon moun gen ap sòti avèk yon moun ki pi aje, n ap vin di moun granmoun. Ebyen m pral plumen pitit. Wè m pral, e pou sa menm m pral refè tete menm. Pou tete m debout lè m ap mache nan lari an la avèk ti kikit mwen, ti zo dèyè m k ap kidip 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 kidip. Kounye a pou pitit nou vin file m. Epi m ap poste yo tou wi. Chak sa wè m fin kole dan m sou li, m poste l. M ap di gad yon bèl ti pitit. Gad, m ap di voici mon neveu. M ap di voici mon neveu. Se timoun, yo pral dèyè ti, yo, tout bagay fèt pou pale, y ap vin chèche timoun yo, mwen te m ap bay bèk avè l. Gabriella, Christelle, vous avez ramassé votre brosse à dents, les culottes, déodorant, parfum. Ranmase rad sa yo atè an ban mwen. Gabriella, ou pa m fè vesèl yo? Tu as habillé? Et nettoyer le comptoir, retire gode sa la. Mwen m sou prale netwaye la. Oh oh, pa gen pwoblèm. Netwaye la. Netwaye la, mwen m sou prale. Mwen menm si m ap bay blag, fò m veye afè m. Non yo frekan twòp epa yo gon mòd depiw wè wap sòti avèk tankou wè map sòti a Steven m gon diferans 10 10 oubyen 11 ans a Steven yap vin relem granmoun pandan se kalanbè yo kalanbè yo tèlman jete pitit yo pa menm gen pitit non tèlman yo jete pitit a laj yo e pandan se tan anpil nan yo pitit yo gentan yo gen 35 ans pitit yo gentan gen 20 ans. Yo gen 35 ans wi pitit yo gentan nan 20 ans epi yap vin dim granmoun. Ok janm te bezwen w mwen bloke w anfen. Al mande manman w Emile Jean al mande manman w. Repons la Emile Jean se manman w pou ki e ou menm ou konnen repons lan deja paske w abitye kon. Al mande manman w. Ou gen 35 ans li fin voye li rete. Tonnè kraze m. Gon feeling nan zozo wòwòt lan timoun. Adje. p ap janm bliye sa. M raple m mwen gen 26 an. M rankontre yon ti pitit, lè m mande ti pitit lan laj li, ti pitit lan di m li gen 22 zan. Kòm li di m li gen 22 zan, m gen 26 an, m di ok. M gen foto l la wi. M anbake ti pitit lan, li rive la, li desann otobis, m di tu es beau toi. Li tou jennen, li di mèsi. M di tu as quel âge? Li gade m, li di m li gen 22 zan. Men wotè li, men lajè li, l ap fè baskèt. M di où tu vas? Li di j'entre chez nous. M di t'habites où? Li di m j'habite là. M di t'as une copine? Non. Pourquoi? J'ai une amie, mais j'ai pas de copine. M di, ça tente d'embarquer faire un tour avec moi? Li gade. Li di ok. Pi menm kote an, li anbake. Li anbake timoun, li anbake nan machin nan. Lè sa a m te abite, m te gen yon sèl pitit, pitit mwen kay manman m. Terence te tou kay manman m. E apre, anplis se Terence mwen sot depoze kay manman m pou m ka al nan bal. M al depoze kay manman m lè konsa epi m pral dòmi a 10 è pou m prepare m pou m ka al nan bal. Kounye a mwen kote ti pitit lan. Li sanble a Alan kave de gout dlo. Ou wè pitit sa si m t avè l kounye a, nou t ap tèlman fè marasa, mwen fè marasa, li fè marasa li. Mwen fè pitit mwen yo, medam mwen yo gen 9 an, m kwè ti mesye l yo ka nan 6 an kounye a. Li fè marasa tou. Li sanble avèk Alan kave de gout dlo timoun. De gout dlo, yeah. Men kounye a menm koulè, menm jan. Kounye a m di, tu sais que tu ressembles avec Alan Cavé? Li di, ouais, je suis tannée qu'on me dise ça. M di, pourquoi? Li di, paske yo di l masisi, m pa renmen pou moun panse m masisi. M di, ah, c'est à toi de me prouver qui tu es vraiment, si tu l'es ou tu l'es pas. Li souri. Adje timoun! M antre nan chanm, m antre nan twalèt a ti pitit, m dezabiye m. Lè l wè m ap dezabiye, li di, laisse-moi faire, laisse-moi t'aider. Ayayay. Ti pitit mete m nan douch, ti pitit ap dezabiye m. Ti pitit kòmanse ap dezabiye, dezipe epi e wè m wè zòrèy mwen lang ni gentan ladan l. Lang ni gentan desann. Lang ni gentan nan fant bounda m. E wè m wè li pran m nan kou, li pese m nan, e kankou m ta di w, li pran m nan kou, kou m anndan ben an. Kou m nan anndan ben an epi li ekate pye m epi m bèl ti bèf ap tonbe. Epi l dezabiye l. Nou antre nan ben an. Adje! Bèl lanmou san penetrasyon. Se bagay ki dous wi. Pou y ap fout ou yon lanmou, koko ap fè miyanp, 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 miyanp. Epi kounye a menm, bwa pako ka antre. Lè sa m enève, m wouj, m vèt, m tout koulè, m miltikolò timoun. Ou wè zye m ap tounen. Epi apre sa, nou benyen. Epi m vini, m gade l. M gentan voye, m gentan pa sou sa ankò mwen, m gentan voye, men m gon ti san egoyis. M di, tu as faim? Li di m, pas vraiment. M di, tu veux manger quelque chose avant? Li di, mais oui. Epi kounye a menm, m fè yon bon ze pou li a pen, epi m fè yon ji blende pou li. Ben m te grangou tou. M bay, m bay, m gentan tann manje manman m nan menm, m annik fè sa m ap fè an. Apre sa pitit, nou chita nou gade yon fim salon pou nou. Ti gason an fin manje pen a ze an, li poko menm bwè ji an menm. Se toudenkou, e wè m wè misye, jan m te kouche sou li an, li chavire m, epi e wè m wè m a kat pat, bla! M tonbe a kat pat la otomatik. Epi m wè li fouye men nan pòch li, l annik krip, rale kapòt. A, li menm gen, ou konn ki feeling m gen ba misye? Se nan kou an. Se nan kou an, li gon jan li fout ou kle kou an, epi apre li fouye bwa. Pow! Mezanmi! M plumen, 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 m plumen! E mwen menm m tèlman renmen kat pat, ou mèt ap plumen m pandan 2 zèdtan a kat pat, m ap pran kat pat lan toujou. M mèt ap toufe dèyè kat pat lan, m ap ret a kat pat. M plumen, m plumen, m plumen, m plumen, m plumen, feeling sa l te renmen. Plumen, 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 plumen. Nou fè kat pat tout jan. Nou fè kat pat marasa, kat pat chen, kat pat grenouy, kat pat kòk. Nou met kat pat lan tout fason, timoun. Nou vire kat pat lan tout jan, men nou a kat pat. Gon kote nou fè kat pat la alanvè. Ah, ah, kat pat pi rèd. Nou kat pat, nou kat pat, nou kat pat. An menm tan m di, T'es-tu sérieux? Il dit quoi? M di, tu viens pas toi? Mais tu sais quand tu m'as vu, m di c'est quoi? Je venais juste de faire l'amour avec ma, avec quoi? Avec mon ami là, je venais juste de faire l'amour. M fè, oh, ok. Èske ou poko ap vini? Li di m, non, on va faire un petit dodo, epi aprè. M fè, ok. Timoun, nou dòmi. Li gentan 9 è, nou fè on ti dòmi. A 1 è di maten, lè m pantan, m di, ah! M sipoze al nan bal lan, m gon bagay m mal pran nan bal lan, m di tabarnak. Kounya l di, non, nou pa pral nan bal, ou pa pral nan bal. M di, kòman sa? Li di, oh, oh, m poko voye. Li rale on lòt kat pat timoun, tonnè boule m, m jape. M jape. M jape timoun, m jape, m jape, m jape, m jape. Lè sa e nan kay mwen m te, lè sa e te kay pa m. E te yon duplex. M jape, m jape, m jape, m jape. Epi vwazen an ki anba, se yon baz mwen, yon blan, li konnen m pa gen nèg. Men li tèlman tande m ap soufri, l oblije rele. Fè Midlèn? M fè wi, ça va? M di oui, oui, ça va. Li di, oh, ok, non, je pensais, parce que je sais là, j'ai pas vu ton auto, puis, oh non, m di, je suis parquée dehors. C'est pour ça que t'as pas vu l'auto devant ta porte. Parce qu'il y avait quelqu'un qui avait parqué dans le parking. Li di, oh, ok, eh bien, désolé, hein, parce que je sais que j'ai pas vu ton auto en rentrant. Alors, je pensais que c'était quelqu'un qui est chez vous. Non, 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 c'est moi, merci. M jape, m jape, m jape, m jape, m jape. Lè ti nèg lan resi voye an timoun, m dòmi, m dòmi kon on ti bebe. Mwen dòmi kon on ti bebe, timoun, on ti bebe. Ou konn on ti bebe ki sot nan vant k ap dòmi? Mwen dòmi, m dòmi, m dòmi, m dòmi, m dòmi. Lè m resi leve, se ti gason m wè k abiye l. Ou konn wè lè w sòti lwen konkou se on moun ki sot anba on lafyèv. M di, tu t'en vas? Li di, mais oui, je décolle. M di, excuse-moi. Li di, quoi? M di, t'as quel âge? Li di, tu veux vraiment le savoir? M di, wi, fò m konnen. Je peux pas te le dire. M di, hey, pourquoi? M di, arrête, t'as quel âge pour de vrai? Li di, je peux pas te le dire. M foure men nan pòch li, m pran pòtefèy li. M fè, ah! Li di, qu'est-ce que t'as? Li di, tu vois, c'est pour ça que je voulais pas te dire. M di, t'as 17 ans. T'as 17 ans. Li di, c'est pas grave, hein. Dans 3 jours, j'aurai 18. Alafen, nou tou ret zanmi pitit. Nou vin rete bon baz. Plizyè fwa m rankontre l, m konn al nan baz, baz zanmi. M rankontre l, m fè kòmsi m pa konnen l. Lè l di, oh, tu connais mon cousin? Je te présente à mon cousin. Il est tellement bon, mon cousin, là. M di, ah bon? Y ap jis met manto an. Grangou timoun, e lè m t ap fè manje, m manje m t ap fè. Oh, kot zaboka a? Pa t gen zaboka? Oh. Li pa anndan sak lan, Jay. Ou jete l pandan w ap vini an. Wi. Men li genlè tonbe pandan manman ap mete l lan. Bye, sois sage. Wi, timoun. Epi, se konsa. Bye. Bye, n ap ale. Mèsi. Yon ti poul di timoun manman m voye mwen la. Lè w gen manman w a konprann. Jodi a m pa t sou fè manje, m fè yon kraft dinner pou timoun mwen yo. Medam yo te gentan konnen yo ta pral kay matant mwen. Tu veux du riz? Du riz avec la viande? Oui. Ok. Gawens, tu veux du riz? Gawens. Oh, mwen se Gawens la. Wi, timoun. Oh, depi lè m ap pale avè nou la, m ban manje, timoun, m te di nou m grangou. Gade sa. Non, non, non. C'est correct. Va prendre la cuillère. Didi, ki vyann m pral ba ou la? Pou Didi, wi. Tann mwen, timoun. Manje. Se bon manje. Pran sa. Pran sa. Manje an se diri blan. Ou fon bèl. Ou fè yon bèl sòs, yon bèl sòs poul, epi ou vide l nan sòs pwa tchous. E manje an sa. Bon manje. Kounye a m rive yon kote timoun nan baz. Lè m rive nan baz lan, m gen yon bon ti zanmi m. Men m te sispèk wi. Ke m te ka konn misye, pou ki rezon, paske kote ke mwen te rankontre l lan, m gon zanmi m, manman l abite la, menm tankou m ka di w, se de sè k achte de. M pa konn kòman pou pale avè m. Lè w pa konn kòman pou pale avè m, m a voye nimewo telefòn mwen sou ou. Al fè yon lòt ti tèt paj epi lò pwochèn fwa w ap monte sou li w ap konn kòman pou pale avè m. Paske ou pa wè manman w la. Ou pa wè m sanble a manman w, ni ou pa wè manman w la pou w ta rele m manman rat. Men, m tou al lòt bò an. M toujou al lòt bò lajounen. Ebyen m pa janm pote atansyon. Se lè m al kay medam yo, sa m al regle li m al regle. E penyen m konn al penyen. M vini m al penyen oubyen nou pral nan bal nou pral ansanm. N ale. Lè li di m al prezante m ti kouzen l lan. Ti swa vò mi dènyè tèlman bo la. C'est mon bébé d'amour. Pi menm kote an, lè l parèt ke, m di se ton kouzen, li kontan wè m, salut Midlène. Epi tank yo soumoun, ou konn sa mwen avèk timoun sa yo? Yo soumoun, depi yo fin plimen w, yo pa gen respè pou ou non. Timoun nan te fè kòmsi l pa konnen w, li fè prezantasyon an. Li rete di, salut Midlène, comment va ton fils? Salut, il va bien. Li di, hein. Li ta di w comment va ton fils, no? Li gentan nan konvèsasyon avè w. E zanmi m nan ki konnen m se yon moun ki pa manje anyen frèt. Li di Midou, m di kwa? Yo pa t rele m Midlèn non, yo rele m Queenie. Li di Queenie, m di kwa? M di ka k gen. Li di, ce que je pense c'est ça? M di kisa? C'est quoi tu penses? Je connais ma Queenie. M di bon ou pa konnen m. Li di men, konsa mon cousin sait que c'est un enfant. M di ben, sou mon high five, tout le monde sait que j'ai un enfant. C'est mon ami high five. L al wè kouzen l lan, kouzen di men wi. On s'est déjà fréquenté. Tande, timoun frekan. On s'est déjà fréquenté. Kounya, kouzin nan di kòman sa? Ben, m trouve trop jeune la. Elle est pas restée sous moi, elle me trouvait trop jeune. Ou pa t ap byen dòmi aswè a, Doujna? Doujna di si l pa t vin la anba live la, li pa t ap byen dòmi aswè a. M pa ka tande timoun, ap fè kite nou kite m trankil mwen tande. Nou renmen lè m ap fè live chacha sa yo. Bann pa bon, bann vèmin. Mwen lè m fè live sa yo. Mari m pa kontan. Nou konn sa? Mwen m ap wè kòman epav la ki voye live la ba li. Hein? M pa bezwen kòman epav la ki voye live la ba li la. Kòmè a rien à faire. Sa m ka di nou? Tout sa m ka di nou timoun. Pwofite lavi nou tande. Ou nan relasyon, relasyon toksik, ou pa byen nan relasyon, bat bounda w. Mwen tire strès ou aswè an. Ou nan relasyon, relasyon pa fò a. Pa bon pou ou bat bounda w. Mwen pwochèn fwa la, m pap gen nèg sa timoun. M pap prezante nèg sou Facebook ankò. Paske lè w prezante nèg sou Facebook ou vin mare pye w. M tou pale nou. E m pral refè tete m. M pral refè bounda m. E Senada, Senaka, èske m mande w fè makèt pou mwen? Èske lè m pral fè makèt, m konn mande w fè 50 dola makèt? Mèsi Jacinthe. Ban m bloke w menm paske se premye fwa w vin la, ou pa sipoze ekri sa. Non timoun fò nou viv. Ou wè mwen menm? M gen 5 pitit. M gen 3 pitit fi. M gen 5 pitit. M gen 3 pitit fi. Lè pitit mwen yo pral gen laj pou m pale kaka avè yo. M ap tèlman kale kaka avè yo. Y a kraze m. Y a boule m. Se pi bon manman k ap gen sou latè. M tèlman at pou pitit mwen gen laj, wè pou medam mwen yo la, jimèl mwen yo la. Wè matant yo sot vin pran yo la. Pou yo gen 12, 14 an. Pou m ap pale kaka pitit mwen. M pa ka tann. Pou m ap mache nan lari, pou m ap pot kapòt pou pitit mwen, m ap pot kotèks pou pitit mwen. M pa ka tann timoun. E bagay ki bèl wi. Lè w alèz a pitit ou, pitit ou pral nan relasyon seksyèl, epi se ou ki okouran. E bagay toutan m ap pran medam mwen yo. M gen pè medam la. Pitit yo nan relasyon seksyèl e yo e pa zanmi ki vin di yo non. E timoun nan ki vin di yo. Alò ou pa konn banm kòb makèt. Wè k ap di m ralanti sou lanje a. E si m te konn rele w, m te konn di w cash app mwen 100 dola, m ta konprann. Ou konprann? Manje m gata. Kiyès ki Kenia? M bloke l deja. M bloke l. Gad sa wè, m tou ou gen dwa wè m ap manje, m manje nan chanm mwen. M tou met yon sèvyèt sou kabann nan pou m manje. Pou dra m pa sal. Se la m manje. Yon ti manje an bon. Mwen pa manje wi. Pandan jounen an m manje krèm glase, m manje janbon, m pa manje anyen, m manje fwomaj. Restoran fè fayit. M fè fayit nan restoran. Antouka timoun, ou menm ki granmoun, ou poko fè yon ti esperyans al kon yon timoun 20, 22, 24 an, 26 an, ou poko janm fè anyen nan vi w. Ou poko janm konn anyen nan vi w. M garanti w sa. Pandan w gen 50 an la, 40 an la, ou poko janm konn yon timoun 26 an, ou potko janm konn. Gen de modèl kongo w t ap pran nan men yon timoun 26 an, w di shit. Lòt konyen yo sa yo te ye la? Defwa m konn poze tèt mwen kesyon, m di gen de konyen m konn ap pran nan men yon timoun 24 an, m di mezanmi, sa m te konn fè? E sa m te konn rele yo konyen? Eh! Sa pa t janm konyen. Te gaspiye le tan. Gaspiye le tan. E sa yo te ye? M gentan manje tout. Mwen manje vit. Mwen pa ka gra wi, m manje twò vit. Timoun mwen byen manje. Mwen byen manje timoun. M byen manje. Of course mon amour, e pou sa m pran pwa, m pral wè doktè Patrick la. Yo ouvè, yo ouvè, yo di moun ka vwayaje pou 1, m desann pou 2. Depi yo di moun ka vwayaje pou 1, m ap desann pou 2. M wè m te di out, m pap menm tann out. M pap menm tann out. M tèlman bezwen fè kò m la, fò m gentan geri. Fò m gentan geri pou ete an. M pral kite nou wi timoun. E w pa rele m. Alo? Hein? Sony, m ap rele w talè, tande cheri, m ap rele w talè, Sony.